Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, nou gon lòt aktyalite pou ou. Yon lòt videyo kote ke nou pral pale de Wendy ki nan yon sitiyasyon trè difisil la. E n ap tounen touswit pou n kapab ba w plis detay avèk plis enfòmasyon sou aktyalite sa. Ebyen men kijan w kapab abòne chanèl Pam TV. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl Pam TV e ki fè nou rive a 19 mil abòne. Si ou poko abòne chanèl la nap konseye ou fè sa konnya. Ebyen aktyalite jodi a jan nou konnen l lan se Wendy King ki nan yon sitiyasyon trè difisil e pou dè rezon pwofesyonèl oubyen pou dè rezon pèsonèl tou nou pa mete videyo de sitiyasyon atis la ap viv la. Paske sa vrèman tris e sa pa yon bagay kòmsi nou menm nou twouve ki nòmal pou nou te mete l nan videyo a. Men n ap ba w tout enfòmasyon yo, n ap ba w tout detay yo nan videyo sa. Ebyen, jan nou wè l la, gen yon medya ki premye pibliye bagay la, genlè se li menm ki te premye wè videyo a, e nou menm tou nou fèk sot ap gad videyo a la, se yon bagay ki vrèman tris. Kote ke medya a di Wendy Traka sot gen gwo pwoblèm nan èpòt Tousen Louvèti, atis la tonbe kouri nan tout èpòt la ak yon sèl pawòl li pral jwenn manman li. Atis la tap vwayaje sou vòl Air France pwen apit. Se la lapolis kenbe l li kalme l, ta sanble se pwoblèm mistik atis la genyen. Ebyen jan bagay yo ye la genlè bagay yo nou raple nou ke te gen kèlke mwa avan kote ke gen anpil moun ki te fè rimè ki te di atis la yo tap manje atis la, atis la te gen pwoblèm e kote non kèlke atis te site nan bagay la. Ebyen ta sanble ke bagay la vin agrave ankò kote ke atis la reviv menm bagay yo oubyen bagay la vin plis anpire paske atis la menm kouri l pete kouri. Ebyen nou ta pral jwenn atis, lòt atis ki ta pral sipòte Wendy. Nou jwenn Bricks ki di, m pa konn sa atis la genyen, m pa vle opine tou, m ap jis mande Bondye pou l gide fanmi li nan bon direksyon kote li ka met misye anfòm, mennen li lopital jete dlo Leyogàn epi priye, fè tout bagay pou refè l. Donk se konsa ke Bricks BC te pote sipò l. Epi nou ta pral jwenn Tony Mix ki te wè videyo a epi ki reyaji tou, ki di lapriyè pa gen chèn li pa kase Letènèl aji vit Wendy nan men w. Ebyen atis la jwenn anpil sipò atis parèy li oubyen moun parèy li, kontrèman avèk anpil lòt moun ki ap atann avèk lòt gwoup oubyen lòt staff atis yo ki se ki se Trouble Boy, Baky, Telo, CJ. Anpil moun ap atann ke yo ta pral jwenn kèlke mesaj de rekonfò nan men atis la, men domaj sa pa fèt. Pa gen okenn moun ki jwenn mesaj sa, e pa gen okenn moun ki wè sa vrèman, e sa mete anpil moun nan dout pou yo di sa k pase avèk gwoup sa, menm ke nou pa gen menm direksyon ankò oubyen menm ke nou pa zanmi menm jan ankò, men m panse ke si atis la nan yon sitiyasyon difisil, nou ta sipoze la pou n sipòte l. E pou n fini videyo a, nou jwenn yon foto kote Chichi kenbe men Wendy, li di l m ap jis fè God la konfyans pou jou m pa kriminèl. Yon jou m pa kriminèl pou lavi. Donk se konsa ke Chichi li menm, ki se mennaj Wendy, e lè n ap gade nan videyo a se Chichi ki ap kenbe Wendy, e ta sanble tout kote Wendy ye Chichi la avè l ap sipòte l, li ap ede li. E se yon bagay ki klè, tout moun te konnen ke Chichi se mennaj Wendy, ebyen nan sitiyasyon bon yo, Chichi te la e m panse ke nan sitiyasyon difisil la ankò, li la ankò pi rèd. Donk n ap mande ou menm ki fanatik Wendy, ou menm ki apresye Wendy, menm si ou pa apresye l oubyen menm si ou pa fanatik li, ede atis la priye e nou panse ke sa ap ede l anpil, paske atis la nan moman bagay yo vrèman kritik, vrèman grav, kote ke w ap imajine w Wendy ap pete kouri, ap di pral al jwenn manman l, pral al jwenn manman l, se yon bagay ki vrèman tris. Ou menm ki ta renmen wè videyo sa, ou ka moute sou Instagram w ap wè videyo a. Men nou menm pèsonèlman nou pa pibliye videyo a pou dè rezon pèsonèl. Donk pa bliye kòmante, pa bliye abòne chanèl la. Kite avi pa w, di kisa w panse, kite yon ti mesaj pou Wendy King, petèt ki ka ba l fòs. Tchaw!